Se depi yè m ap rele madan Pas, m pa ka jwenn madan Pas mesye. Li fèmen telefòn nan sou mwen. Kèt. Oh. Wi. Madan Pas, kòman w ye la? Non bon, yè m te rele w m wè w fache, m oblije bay vag. Enhen. Ou disponib maten an? Ou te fatige, aprè koral la ba w pwoblèm. Enben oke. Madan Pas, w ap eskize m wi. Ou gentan konn tout bagay. Peyi a lòk, tout moun lòk. Madan Pas, sèl ou menm ki ka ede m. M konn pastè gen 15 jou deyò. Enhen. A, tout moun m rele mezanmi, a, moun yo Matisan, Kafou, m pa ka pale fò. Bagay sa m pa ka pale fò. Wi, madan Pas. Se yon sòs pwa m te pase, sòs pwa t ap ban m pwoblèm, epi m te kontakte w. Kòm m konnen plimen pa w bloke tou, paske pastè gen 15 jou deyò, e sèl, e nan men m li kite w. Wi, madan Pas. Ou wè sa w ka fè mwen maten an la, madan Pas? An, ou gon reyinyon a dyak yo? Enhen. W ap fè yon jan apre reyinyon an, w ap fè yon fòlòp. Ou p ap vin nan machin, w ap pran moto. Oke, madan Pas. Ou anvi sa tou, madan Pas. Enben, madan Pas, men sa m pral fè. M pral pase sòs pwa ankò. M ap tounen pase l ankò. Wi. M ap pase l ankò. Enhen. Non, m konnen w p ap bay manti, e kretyen nou ye. Sa m te pran la ayè, m konnen w p ap kite m pran l. M pa ka dòmi ni sou vant ni sou do. Men m ap tann ou madan Pas. Oke. Ha, plimen an, wi, oke madan Pas. Pa gen pwoblèm. Wa, ke le san de Jezi kouvri w. Plimen an debloke. Oke madan Pas, m ap tann ou. Ke Bondye beni w. Dakò madan Pas. Mèsi anpil. E vre, sa m te panse a e pa sa. Plimen an debloke. Adje Bondye.